Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre jodi a fèt la Sent Trinite. Bondye ki Papa a, Pitit la, avèk Lespri Sen an. Se yon fèt nou kapab di ki se yon pi gwo mistè ke linivè a te kapab genyen. Ebyen, fèt sa a, frè m ak sè mwen yo, mistè sa a, se ke Bondye ap bay e li bay anpil. Kidonk, li bay tout li menm yon fason pou nou kapab avèk li. Li te ale pou l montre nou kòman renmen l lan vin gran. Yon jou pou nou menm tou nou kapab avèk Papa a, avèk Pitit la ak Lespri Sen an ki renmen nou. Se yon jou pou nou fete lanmou pèsonèl ke Bondye genyen pou nou chak. Yon lanmou ki pap janm lage nou. Wi, Bondye Papa a pa gen okenn rankin nan kè l pou nou. Li envite nou tout, ke ou te yon pechè, ke ou se yon moun ki fèb, pou nou pataje kè sansib li a. Epi li tou sou tè a pou li kapab fè nou rive nan syèl la, pou l kapab fè sa posib. Bondye Papa a, li voye Pitit la ki an relasyon avèk li menm. Epi Pitit la, nou konnen, li vin ban nou pwomès Lespri Sen an ki pral soude yo fè yon sèl tout bon vre. Men, Nouvo Testaman an pa defini relasyon sa a nan yon fason ki presi ase pou definisyon klè de doktrin lan. Legliz la reflechi sou revelasyon sa a pandan 3 syèk avan ke l te prè pou l te eklere lafwa nou pa mwayen de premye konsil ekimenik yo, ki se Konsil Nise nan lane 325 ak Konsil Konstantinòp nan lane 381. Vatikan ii se 21èm konsil la. Epoutan, nou p ap janm fin konprann mistè Trinite a, menm lè nou rive nan syèl la. Men deklarasyon lafwa nou an klè. Nan Bondye, gen twa pèsòn, e toule twa diferan epi egal. Papa a se premye pèsòn nan, nan li anjandre Pitit la, ki se dezyèm pèsòn nan. Epi, nou kapab di, nan yo vin kapab genyen nan lanmou ki ap dire pou tout tan an, nou gen Lespri Sen an, ki se twazyèm pèsòn nan Bondye, ki se Papa a, li se Pitit la, epi li se Lespri Sen an. Sa yo se non pèsonèl Bondye, epi yo endike ke Bondye li relasyonèl, Bondye pa pou kont li, tankou s on pwisan potanta ki la k ap gade nou, ki izole, men non, Bondye kontan nan chalè e entimite sa a pou l share, pou l pataje lanmou sa a avèk nou menm. Se sa k fè nou ka di Bondye, li se yon fanmi. Bondye se pa yon bagay ki abstrè. Li la. Bondye toujou vle pou l pataje richès lavi l avèk nou, pou nou kapab antre nan entimite li, ki se sans lavi nou chak genyen sou tè a. Sen Pòl eksplike sa lè l di nou moun Bondye te chwazi davans pou nou kapab erite, pou nou kapab mete yonn apa pou li, pou nou ka sanble avèk pitit li a, konsa, pitit sa a pase pou premye pitit nan mitan bann frè ak sè yo, tankou Pòl di sa nan lèt li ekri legliz Wòm nan, chapit 8, vèsè 29. Atravè batèm nou, nou vin fè pati de fanmiy Bondye a. Nou vin tounen pitit Bondye. Nou vin tounen pitit adòptif Bondye Granmèt la, ki tounen, e atravè Jezi ki tounen moun, pou l ka lave peche nou yo, pou nou ka antre nan sentete Granmèt la. Wi, frè m ak sè mwen yo, nan lamès jodi a, mande Bondye yon relasyon ki pi pwofon sou mistè Trinite a, yon relasyon ki pou fè nou toujou rete aksantye a sa Bondye vle pou nou vin ye a, pitit li nan tout etènite a. Wi, frè m ak sè mwen yo, ann nou fè efò pou nou antre nan pwofondè mistè sa a. E pwofondè mistè sa a, li sitou aksantye, l baze sou lanmou. Lanmou Papa a, lanmou Pitit la, ak lanmou Lespri Sen an ki rele nou pou nou ka pataje lavi Bondye. Se pou Bondye beni nou.